k ap rete nan aktyalite a pou lontan e pou lontan ankò. E se pa paske se mwen k fè l. Men wè mizik n ap pèdi peyi a, se yon mizik k ap rete la nan aktyalite a pou lontan e pou lontan ankò. E tou sa m di nan mizik la, w ap wè se egzakteman sa k ap rive nan peyi a jodi a la, mesye. E plus d'un se demande, èske efektivman peyi a p ap vin bay Louko Désir rezon? Paske nou nan wout la jisteman pou nou pèdi peyi a. Pèdi peyi a pa vle di ke peyi a pral efondre. Pa vle di ke fizikman peyi a ka disparèt. De toutes les façons, la possibilité est là. Ah oui. La possibilité est là avec le réchauffement climatique et la montée des eaux. Donk nou ka pran yon tsunami de presque de 500 mètres ke an fèt les scientifiques deja prevwa. Donk yon tsunami de 500 mètres, deja ou konprann ke Ayiti pratikman, m ka di se pik la ki ka petèt sove, se Plato Santral e menm pli wo. Men lè n di n ap pèdi peyi an, n ap pèdi souverènte n, ke n deja pèdi deja. N ap pèdi dinite n, ke n deja pèdi deja. Men, n ap pèdi peyi an, paske blan ka vin la, l pran l nèt. Et cette fois-ci, ce ne sera pas l'occupation de 1915. Ce ne sera pas l'occupation de 1915. Si n ap ranse, n ap betize, n ap pran yon vrè okipasyon. Si n ap ranse, n ap betize, n ap pran yon vrè okipasyon. Et ce ne sera pas celle de 1915. L ap pi rèd. Men malerezman, tout ce qui se dessine là, madam, mesye, w ap wè ke l ap mennen nou vè sa, paske si y a guerre civile, si n pa ka antann nou, si y a pas d'entente nationale, si gen divizyon nan mitan nou, definitivman, nous ne vivons pas, nous ne vivons pas, donk en vase clos. Nou pa sèl peyi nan Karayib la. Nou anmède anpil moun la. N ap anmède Sendomeng chak jou. Sa di ke Karayib la gon jan Karayib la wè nou. Oke? E tout moun ap gade n la. E nou lèd anpil, m p ap ban nou manti. Oke? Sa di, jodi a, èske n panse ke vwazinaj la, e pral annik rete l kwaze bra l, menm si w se yon peyi endepandan, epi w ap deranje tout yon katye? Le quartier de la Caraïbe. Le quartier de la Caraïbe sou map jeneral la. Sa yo rele map jeneral la, map jeneral la sou map la, map jeneral la sou, kòman yo di map, map se franse, anglè. Kat la. Wè, sou kat. Wè, sou kat jewografik mondyal la, madam, mesye. On peut parler du quartier de la Caraïbe. Karayib la se yon katye. Donk, sou katye a, nan katye sa, epi se ou k ap bay pwoblèm tout lajounen. Ekoute, madam, mesye, peyi sa yo pa twò toleran pase jan n konprann nan, non. Li pa twò toleran, non. Sa vle di ke si n ap ranse, n ap betize, e de fèt, n ap ranse, n ap betize vre. Nou pa ka antann nou, se divizyon sou tout lalin, youn ap manje lòt, youn ap dechire lòt. Ebyen, m p ap ban nou manti, madam, mesye, n ap prale vè yon okipasyon. Tout ce qui se passe là, nou toujou di nan emisyon Maten Deba, se pa yon aza ki fè ke l ap pase. Li konkote kèlke pa, sur le plan mystique, sur le plan spirituel, gon kote ke l soti tou, e n pral eseye konprann li maten avèk gran mèt Jean Sam Oxelien. Isi a Maten Deba se yon emisyon ki gade peyi a avèk yon lòt zye. M ka di Maten Deba, fò wè ke analiz nou yo, yo plis syantifik. A wi, paske lè nou chak ap emèt dè zagiman, epi o final nou antann nou a yon konklizyon, e konklizyon an se li k pral pase, sa nou di nan konklizyon se li k pral pase nan yn semèn, se yon demach syantifik li ye, madam, mesye. Byen ke Maten Deba se yon pwodiksyon entelektyèl, se pa yon papye ke n gen ke n ap li. Ok? Donk Maten Deba se plis k'in emisyon. E refleksyon nou yo ale pi wo ke kesyon nivo politik nèg isi, batay politik ki gen isi. E sa fè ke nou pa menm okipe nèg k'ap pale, e sa se pou pouvwa, sa se pou opozisyon. Ekoute, gen diferan vwa nan Maten Deba. José Lexidor gen pozisyon pa l nan Maten Deba. Pierre Martin Datou gen pozisyon pa l nan Maten Deba. Esaü César gen pozisyon pa l nan Maten Deba. Louko Désir gen pozisyon pa m nan Maten Deba. Men jodi a, lè w wè ke n ap emèt dè agiman, n ap emèt dè opinyon, Enben, ofinal, nou antann nou sou sa ki dwat. Oke? Sou sa ki dwat la, sou sa ki reyèl la, sou sa ki reyalite a. Sou sa ki, anfèt, gen rapò a peyi a. Pa gen emosyon pèsonèl ki pase nan Maten Deba. Donk, Maten Deba, li pa yon emisyon kòmsi ki nan kesyon opozisyon, dopozisyon, pou lopozisyon, gouvèneman ankò mwens. Men sof ke Maten Deba, nou di verite a. Meton yon nèg ki nan opozisyon ta renmen ke jodi a, nou pran yon pozisyon d'extrémiste. Enben, ou p ap janm jwenn li. Ou p ap janm jwenn nèg nan Maten Deba la k ap al joure manman Jovenel. Oke? Ou p ap janm jwenn nèg la nan Maten Deba k pral joure manman Martine Moïse. Non. Ou p ap jwenn nèg la tou k pral joure manman André Michel, ni manman Moïse Jean Charles. Non, ou p ap jwenn sa isi a nan Maten Deba. Maten Deba nou sèlman ap di sa ki kòrèk la. Ou ka dakò, sa se ou. Ou ka pa dakò, sa se ou. Oke? Men jodi a, nou pa ka pèdi tout bagay nan peyi a. Fòk gon emisyon tou k ka kanpe, ki ka kenbe ekilib la. Fòk gon emisyon k ka kenbe ekilib la. Ou ka jije l jan w vle, sa se ou menm. Sa se ti nivo d'apreyansyon, de konpreyansyon. Paske, ekoute, se pa tout moun ki gen menm nivo de konpreyansyon. Oke? Mentnan, si nivo de konpreyansyon li nan yon level ki ba, m p ap ba w manti, eskize wi, chers auditeurs. Oke? Donk, si ou gen yon nivo de konpreyansyon ki gen yon nivo ki ba, si nivo de konpreyansyon w ba, m p ap ba w manti, ou p ap janm konprann Maten Deba. E lè sa a, w ap rayi Byen Maten, w ap rayi Josué, w ap rayi Louko Désir, w ap rayi Esaïe César. E sa fè nou di ke Maten Deba, rechinya pa tande Maten Deba. Depi se rechinya w ye, pa tande Maten Deba. Donk mare senti n, madam, mesye, e m pa mizisyen, m pa atis. M se yon nèg ki t ap travay nan yon radyo pou m ap fè pwomosyon mizik ayisyèn. Men j'ai été inspiré quelque part pou m te pwodui yon mizik ki pou te rakonte ke jodi an, depi drapo wouj la monte nan peyi a, depi drapo wouj e nwa a monte nan peyi a, depi n ap boule moun nan peyi a, enben nou nan wout pou nou pèdi peyi a. E de fèt jodi a, depi lè drapo nwa e wouj la monte nan peyi a, depi lè n kòmanse ap boule moun, tchake moun, manje moun nan peyi a, enben nou nan wout pou n pèdi peyi a. E m ap repete l ankò, twòp san koule nan peyi a. Sa pa gen lontan non m ap di, se madi a wi nan emisyon sa a, José Lectidor, Pè Maten Latou, se madi a wi sonje, n ap ensiste nou di ke pou 100% sispann koule nan peyi a. E de fèt sa k pase? Pa yon kanaj ki fèt nan peyi a avan yè swa? Se madi a nou t ap di l, madi a nou t ap di l isi a nan Maten Deba. Sispann boule moun. Sispann boule moun, sispann boule kawotchou. Paske sa yo, li gen ensidans sou avni peyi a. Plis gen kawotchou k ap boule, se plis gen moun k ap mouri, se plis gen san k ap koule. Madi a ke m t ap di l isi a nan Maten Deba. Madi maten. E de fèt, mèkredi swa, prè de yon ventèn de moun mouri, madanm, mesye. Donk twòp san koule nan peyi a. Donk la pa gen jwèt la, Maten Deba pa gen jwèt. E n pa la pou n betize, nou pa la pou n vin ranse nou menm. Nou vin la pou n gade peyi, pou n pale peyi. Moun ki dakò, n ap avanse. Ou pa dakò tou, fè afè w. Men isi an, lè n pale, fò gen moun ki pou tande. Paske nou gen yon misyon, madanm, mesye. Paske je te enspire pou m te fè mizik sa a. Paske se yon konsta ke m te fè. E enspirasyon te vini paske m pa atis, m pa konn chante. Epi enspirasyon vini, m fè l. Depi lè drapo nwa e wouj la monte nan peyi a, pandan ke gon drapo ble e wouj nan peyi a, epi w wè sa k ap pase nan peyi a. Depi lè stati Desalin nan nan nò, yo kraze stati Desalin nan, depi lè sa a peyi a ap plonje. E manti m fè? Bon, si w pa nan yon dimansyon pou konprann sa, ou p ap ka renmen Maten Deba. Paske pale de Desalin e de stati Desalin, sa pa gen rapò ni a Moyiz Janchal, sa pa gen rapò ni a Jovenel Moïse, la n ap pale de peyi. Donk si nan ti lespri pa w, se voye m ap voye monte kont entèl oubyen kont lòt, sa se ou menm. Enfen mwen di ke pou w tande Maten Deba, fò nivo de konpreyansyon w li wo. Oke? Donk si nivo de konpreyansyon w li ba, eskize mwa, donk ou p ap janm kapab dakò egalman konprann emisyon Maten Deba. Jodi a ankò nou pral fè yon lòt emisyon ki gen rapò a peyi a. M espere ke nou mete plis atansyon, plis entelijans. Pè Maten Natout toujou di l, lentelijans se sa ki enpòtan nan lavi. Donk jodi a nou mande aske ou fè prèv d'une plus grande intelligence en suivant, en écoutant l'édition de Matin Débat de ce jeudi 1er juillet 2021. Bonjou José Lexidor, bonjou Pè Maten Natout, bonjou Jean Sam e Oxélien. Kòman nou ye mesye? Bonjou Jean Sam, bonjou Louko Désir, bonjou ak Pierre Martin Tatout, epi n ap salye Esaü César, tout ekip teknik lan, nou salye tou tout sipè branche emisyon Maten Deba ki yo menm toujou konekte n, prè pou fè emisyon an ak nou. E nou di yo mèsi. E bon, il faut de tout pour faire un monde. Il faut de tout pour faire un monde. W ap toujou jwenn, e se pa tout, menm lò a pou w jwenn li, anvan w jwenn lò a, ou wè gang yo, fòk ou retire yo. Fòk ou retire gang yo, fòk ou gon pakèt bagay pou ou retire. E anvan ou jwenn dyaman, gon ansanm de bagay ke ou pa annik parèt ou jwenn li konsa. Donk, li nòmal pou les fanatiques, hein, fanatik. Lè yo di w fanatik pa kontan non, e bon bagay li ye. Antouka, nou ap toujou la pou nou kapab fè travay sa a, ap toujou gen moun tou ki ap konprann epi, men alò sa k bèl lan se ke vrè fanatik Maten Deba yo, lè y ap eksprime sa yo, mekontantman yo a emisyon, oudimwen sa yon sijè nou, yo gon jan yo fè l. Yo ekri m dirèkteman, yo ekri Louko, yo ekri Pierre Martin, yo di a tèl pwen m pa t dakò non, men sa m panse de li. Sa se dwa w! Dayè n ap fè yon emisyon ansanm. Emisyon an rele Maten Deba. Se pa yon edisyon de nouvèl, nou toujou di l la. Se pa yon edisyon de nouvèl kote nou vin bay nouvèl, nou vin li. Non. Se yon emisyon d'analyse politique sur les faits sociaux, wi, économiques, m te ka di, e politique du pays. Se yon egzèsis entèlektyèl chak maten. Chak maten. Men nan, ekoute, bon, ou pa ka mande yon moun tou bay sa l pa genyen. Ou pa ka mande yon moun tou bay sa l pa genyen. Ou pa ka konprann fèmen bouch ou. Wi. Men se sa wi, les sots sont braves. Ou pa ka konprann fèmen bouch ou. Jeneralman, yo di w les sots sont braves, w ap wè, moun nan pa konprann anyen, men premye moun ki pou fè yon kòmantè se li. Paske, tou senpleman, alòske moun ki, dimansyon se ke, yo toujou di w, fòk ou tande dabò. Egzèsis ki pi enpòtan se tande. Tande, chache konprann, answit wa reyaji. Men, wè moun ki gen ti pwoblèm bay nivo a, premyèman, l ap tande w di premye mo a, alòske se dezyèm mo a ki pral fè w konprann premye a, wi. Bon, depi sou premye a, l gentan reyaji, emosyon l pote l, li gentan reyaji. Epi lè w pote dezyèm mo a ki pou fè w konprann premye a, enben l pa gentan konprann li paske l pa ka tande. Paske yo pa, yo enpasyan, yo enpasyan. E bon, n ap konprann sa paske mond lan, e moun sa yo tou, yo gen plas yo. Bonjou tout moun, se yon plezi pou nou la pou nou kapab pote emisyon sa a ba ou, emisyon Maten Deba. Bonjou Pierre Martin. Bonjou Josué, bonjou Louko, bonjou Esaïe, bonjou tout moun ki la. E nou salye tout moun ki depi avan menm 10 è branche Maten Deba. Gon bagay yo pa batay ak moun non la. Ou wè manje, depi ou parèt sou yon tab ou wè manje, ou gen dwa sèvi tèt ou. Ou gen dwa sèvi tèt ou, se pa sa Josué? Ebyen, ebyen. Ou wè manje, depi ou wè manje, nou gen dwa sèvi tèt nou. Ou wè bò isi a, depi ou vini ou jwenn manje sou tab, ou gen dwa sèvi tèt ou. An, se pa manje m non w ap pale la. Non, m di manje. M panse misye ap pale nan sans figire. Ap pale nan sans pwòp li. Ou wè manje, e nou kwè nan sa nan Maten Deba, ou wè manje depi l sou tab, ou gen dwa sèvi tèt ou. Ou wè, ou gen dwa sèvi tèt ou. Dotan ke peyi a di, en, depi manje a sou tab, ou gen dwa sèvi tèt ou. Travay mechan yo, n ap antre ladan l dirèkteman, se Pwovèb 17, vèsè 1. Li di konsa, Ayiti peyi mechan. Paske gen yon grann diferans avèk Ayiti dyè e Ayiti jodi a. Ayiti jodi a, se yon Ayiti tout moun se pase y ap pase. Se an tranzit yo ye, chak moun fikse zye yo e se yon peyi pou y ale. Se sa k fè gen de bagay menm si w ap mande, menm si w fè, w ap pale men w p ap jwenn. Pa gen moun k ap mouri pou moun. Yo di w sa wi, yo di sa tout tan nan lari a. Pa gen moun ki pral mouri pou moun. Donk tout moun dakò pou yo mouri pou tèt yo. Hein? Pa gen moun ki vle mouri pou moun, pa gen moun ki pral. Donk peyi a te pi bon lontan paske gen moun ki t ap mouri pou moun. Dayè pou peyi Ayiti egziste paske gen moun ki te asèpte mouri pou moun. Donk si papa pa dakò mouri pou l pwoteje pitit, kòman pitit ap fè grandi? Si manman pa dakò pou l mouri pou l pwoteje pitit, kòman pitit ap fè grandi? Ebyen, nan Ayiti sa a, tout moun di w pa gen moun k ap mouri pou moun, epi yo jwi de moun ki te asèpte mouri pou moun, pou te bay peyi a yon libète, yon fyète. Antouka, gen mechan, travay mechan yo se nan Pwovèb 17 vèsè 1, li di konsa: Pito ou manje yon grenn bannann chèch ak kè poze pase pou w fè gwo fèt nan mitan dezagreman. M ap reprann pwovèb la pou nou. Reprann pwovèb la, pèmèt la tout. Pwovèb 17, alò nou tire l nan travay mechan yo. Pwovèb 17 vèsè 1, li di, Pito ou manje yon grenn bannann chèch ak kè poze, pase pou w fè gwo fèt nan mitan dezagreman. Mèsi anpil, Pierre Martin Tatout. Pito ou manje yon grenn bannann chèch paske ou fè yon fèt, poukisa? Pito ou manje yon grenn bannann chèch ak kè poze. Ak kè poze. Ou leve maten an, afè w pa bon. Ou pran patat avèk sòs aransò. Ou jwenn se yon patat boukannen ou ka manje, ou manje l. Kè poze. Kè poze. Kè poze. Ou wè? Tanke ou fè yon fèt nan mitan dezagreman. Dezagreman. Ah wi. Ou konn sa yo rele moun ki dezagreman. Wi, nan tèt cho. Ah wi, nan tèt cho. Moun ki dezagreman. Nan tèt cho. Hein? Ayiti jodi a chaje ak dezagreman, moun dezagreman, zòn dezagreman, lokalite dezagreman. Donk, se sou yo n ap mache. Trè byen. Ok. Moun dezagreman. Mèsi anpil, Pè Martin Tatout, donk pou pwovèb la. Madam, mesye, jodi a, nou pral gen yon emisyon. Kòm mwen di l talè a, si nivo konpreyansyon w ba, m ap reprann li pou ou. Si nivo konpreyansyon w ba, pa tande Maten Deba. Paske Maten Deba, pou w tande Maten Deba, fò w gen yon grann entelijans. Fò nivo de konpreyansyon w trè wo pou w konprann Maten Deba. Paske sa ki pale sou tab Maten Deba yo, enben se de pawòl vrèman ki gen rapò a peyi an. E se de pawòl ki soti lwen, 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 lwen. E lè n fin pale yo, yo ale lwen, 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 lwen. Pawòl Maten Deba yo, se de pawòl ki soti lwen, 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 lwen. E lè n pale yo, y ale lwen, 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 lwen. Donk, si nivo de konpreyansyon w ba, pa tande Maten Deba. Avan nou resevwa Jean Sam Oxelien, donk, ki se gran mèt twazyèm de, 33èm degre nan emisyon Maten Deba sou kesyon mistik peyi a. Esaü César, kòman nou ye? Esaü César, kòman nou ye? Plaisir, èske w tande m 5 sou 5? Wi, m tande w la Esaü, kòman w ye Esaü? Eben, n ap frape, e ou konnen, e depi ayè, e aprè enfòmasyon ke nou menm nan Maten Deba. Fon ti deplase, kite bò kote Sebastien. Fon ti deplase. Gon bebe k ap kriye la nan kay la. Fon deplase. E fiyèl, e fiyèl Louko k ap kriye la. A fiyèl mwen k ap kriye la. Ok, fon ti deplase. Fiyèl Louko Désir, Sébastien Giovanni César, le sauveur d'Haïti. Fòk nou di ke misye k ap kriye la, donk misye ap fè dan, donk misye ap vin jan rechiya. Louko Désir, Wi. E gon bann moun se toujou rechiya, nou te toujou di sa. E se menm rechiya sa yo k ap plenyen. Nou menm nou toujou pran lè devan de la sèn. Nou toujou ale odela de sa ki enpòtan yo. Nou menm nou toujou fè sa ki enpòtan yo, asavwa nan ale chèche enfòmasyon an kote l ye a. E se sa k fè, e ou pral gade pou wè tout otorite yo an plas yo pral repete sa ke nou menm o nivo de Maten Deba nou te anonse ayè. Depi yè maten, nou menm, nou, antèn nou te gentan byen wo, nou te jwenn tout enfòmasyon ki gen a wè avèk zak maspinay, sasinay ki fèt sou divès moun anndan Dèlma, anndan ak Kriswa. Donk, otorite yo ne fè ke repete Maten Deba, e sa fè anpil moun pa plezi. Sa pa fè anpil moun plezi, e moun yo menm ki bezwen trennen dosye a sou plan politik, sou baz ke nou menm, o nivo de Maten Deba, se kòmsi se travay pouvwa n ap fè. Nous n'avons rien à voir avec le pouvoir en place. Nous n'avons rien à voir avec le pouvoir, le Premier ministre, le ministre de l'Intérieur, la Direction générale de la police nationale. Dayè, yè maten, m pa pale avèk ni minis enteryè, ni premye minis, ni direktè jeneral lapolis. Mwen menm, pèsonèlman, lè m gen yon enfòmasyon, li nan men mwen. Se Maten Deba ki priyorite a. Se Maten Deba, se popilasyon ki fèt pou okouran de tout enfòmasyon. Donk, sa vle di ke si lajistis ap fè travay li, y ap annik pran done Maten Deba yo, epi y ap vanse. E de fèt, ayè, ki sa ki pase? Èske otorite yo pa jwenn menm kalte enfòmasyon ke nou menm nou te veyikile atravè Maten Deba? Gen moun k ap poze tèt yo kesyon, k ap di, poukisa ankèt mache vit konsa? Pa gen kesyon de ankèt, si gen dè enfòmasyon. Men nan kounye a la, otorite yo, yo menm nan nivo pa yo, yo anonse men tèl sa yo genyen sou pis tèl bagay. Men nan erè ke m gen lenpresyon menm nan Maten Deba ke direksyon jeneral lapolis la fè, se ke yo pa t sèlman anplwaye le mo apwofondi ankèt. Mwen panse ke jounen jodi a la, lapolis sou yon bòn pis, lapolis gen bòn pis la, asavwa kote krim nan sòti, kote krim yo sòti, e de fèt, il y va maintenant de la police nationale, de la volonté et de la volonté de la police nationale pour mener à bien cette enquête, à savoir approfondir son enquête. Piske yo gentan idantifye kote krim nan sòti, men kounye a la, li fasil kounye a la pou kapab apreyande les vrais coupables. Dayè, selon tout enfòmasyon ke m genyen, lapolis gentan gen nan men l 3 non. Ah bon? Lapolis nasyonal gentan gen nan men l 3 non. Genyen 10 chofè moto ki pral anba kòd. Ah bon? Gen 10 chofè moto ki pral anba kòd nan kad zak sasinay ki fèt ayè sou, enben, yon kenzèn de moun nan Dèlma 32 e Kriswa. E dayè, genyen yon jounalis avèk yon militant politik ki mouri. Dayè, fòk nou di ke o nivo de la section de l'Union internationale de la presse francophone, enben, fòk nou di ke j'ai parlé avec la secrétaire générale de l'Union internationale de la presse francophone ki li menm pral ekri prezidan repiblik lan sou ansanm de krim ki komèt sou jounalis yo, sou 4 jounalis pandan 3 dènyè ane sa yo ki sot pase la. Kidonk, Diego Charles vin lonje lis la e sekretè jeneral Inyon Entènasyonal la, ok, li menm, li pral ekri ofisyèlman le président Jovenel Moïse, le ministre de la Justice, et Madame Zara, Madame Zara, enben, ki li menm se prezidant, ki fè office de présidente de l'Union internationale de la presse francophone, enben, li pral ekri, ok, paske mwen mande à ce que l'Union internationale intervenu auprès des autorités pou ke fè mache ankèt sou lanmò 7 jounalis ki yo menm pèdi lavi yo pandan 3 dènyè ane sa yo, paske nou santi ke lajistis pa fè travay li fè pou l ta dwe fè l. Men mwen panse ke jodi a la, Louko Désir, si nou zot o nivo de la près, nou ede nan yon fason pou ke bagay yo avanse, m pa kwè se lapide ke nou merite lapide. Jodi a la, Louko Désir, m panse ke, enben, kote nou dwe ale a, se kote le bas blesse. Se pa chita voye monte sou Louko Désir, voye monte sou Maten Deba, voye monte sou X ou Z. Lesansyèl jodi a la, se konnen egzakteman poukisa krim sa yo fèt jan yo fèt la la, poukisa, m panse ke si yon moun kapab bay lapolis enfòmasyon, bay lajistis enfòmasyon, pou ke yo avanse, fè ankèt la avanse, m panse se sa k t ap pi mye. Jodi a la, m pa kwè ke se voye monte, pale anpil, youn ap tire sou lòt, e pou trennen dosye sou plan politik, oubyen sesi, sela, mwen panse ke lenpòtan jodi a la, se tèt frèt e ke pou lankèt kapab avanse. Donk, an se ki a trè a Matisan, Louko Désir, jiska prezan, gen pwoblèm. Pwoblèm ki genyen, se ke chak vire tounen, mesye ki baze nan Matisan 4, Matisan 2 A, enben, yo ap avanse, vin tire sou machin k ap pase. E sa k fè maten an la, enben, te genyen de moun ki te nan machin ki oblije rebouse chemen, retounen sou wout Kafou, dans le Grand Sud, pou ke yo pa viktim anba zak bandi sa yo, ki yo menm achte zòn Matisan lajan kontan. Kidonk, pandan m ap pale avè w la la tou, enfòmasyon ke m genyen, enben, fòk nou di w ke mesye Tibwa yo, yo prèske bay vag nan batay y ap fè avèk mesye Gran Ravin yo. Paske selon yo menm, Leta pa fè ankenn entèvansyon pou pèmèt aske moun yo retounen. Alò, selon enfòmasyon n genyen, yo t ap goumen avèk mesye Gran Ravin yo, se yon fason pou ke moun Matisan yo te kapab retounen lakay yo. Se sa ke yo menm yo avanse kòm enfòmasyon. Alò, pour vous dire que Louko Désir, kisa k rete pou piye? Enben, se waf la, se waf senatè Cléry a ki rete pou piye. Donk, nou pa konnen, prèske tout biznis ki genyen sou Matisan an, mesye yo kase yo, yo piye yo, yo piye kay moun, yo ranmase bagay moun yo. E fòk nou di w ke, monchè, m pa konnen kisa moun yo pral fè, moun k ap gen pou retounen lakay yo, yo p ap gen kabann pou yo dòmi, paske mesye yo, yo ranmase kabann, yo ranmase televizyon, yo ranmase tout bagay ki te, tout batanklan moun yo te genyen nan kay yo. E lapolis nasyonal an faiblesse sur la grande route nationale numéro 2, sur le Grand Sud. Sa vle di jodi a la, fòk lapolis ta mennen, fòk lapolis ta mennen des opérations ciblées pou ke omwen moun k ap travèse aks, gran aks wout nasyonal nimewo 2 a, kapab jwenn yon souf pa rapò avèk, enben, bandi sa yo, yo menm ki pa dòmi, enben, ki pa dòmi, e mesye sa yo, se kòmsi yo pa dòmi, e gran jounen, yo toujou prezan, y ap bay pwoblèm sou wout la, e popilasyon an pa konn ki sen pou yo rele pou kapab omwen jwenn yon solisyon ak sitiyasyon ki gen la jounen jodi a, Louko Désir. Mèsi anpil, Esaïe Sosa, mèsi anpil. Antretan, fòk mwen di w, Louko Désir, dènyè enfòmasyon, dènyè enfòmasyon, se ke la liste des ministrables est toujours allongée, ok, et Simon Dera est toujours dans la course, Gabriel Rodriguez est toujours dans la course, et Magny, André Magny, le docteur André Magny est toujours dans la course, e genyen yon dènye moun ki nan kous lan, ki se Joseph Lambert, yo rale met sou lis la, paske selon sa k ap fèt, Joseph Lambert retounen sou lis la, menm lè l te di ke l pa enterese a pòs premye minis lan, enben, gon dènye enfòmasyon k tonbe, se ke Joseph Lambert vin alonje la liste des premiers ministres la. Donk, pa tounen. Mèsi anpil, Esaïe César, mèsi anpil. Bon, vwala. E sa se jisteman, donk, Esaü César, enben, sou kesyon Matisan. Nou konnen ke chak maten, donk, nou fè yon zoom, donk, sou Matisan. Alò, sa pou nou reteni, e sou kesyon Matisan an, se sèlman waf la ki poko piye, ebyen, maten la tout. E tout biznis pratikman nan Matisan, mesye yo piye tout nèt. Rantre nan kay moun, donk, piye, kase, vòlè. E sèlman waf la ke yo poko piye. Oke. N ap vin toutalè sou double asasina ki fèt nan Dèlma 32. Donk se pratikman donk nan dezyèm pati emisyon Maten Deba. Ann derape avèk Jean Sam Occelin e gran enspektè 33èm degre. Jean Sam kòman nou ye? Byenveni a lemisyon Maten Deba enspektè. Louko m salye w, m salye Maten, m salye Josué, m salye Esaïe tou. E mwen salye w Louko, e malgre egregò w lan dezakse. M pa kwè l anlè non. Li bon, li bon. Malgre egregò lan dezakse, e m ap pran le swen kanmenm pou m salye egregò tè sakre sa, ki se latè la pli ansyèn. Ankò yon fwa, Louko, m salye w. Ok. Èske w kapab fè yon brèv prezantasyon de kiyès ou ye? Bon, Louko konnen mwen, men piblik la, anpil moun konnen m tou. M konnen, wi. Non pa m se Men sur le plan mistik, sur le plan spirituel, kiyès ou ye? Bon, m se Jean Sam Oxelin. M se yon gran enspektè jeneral 33èm. M se eminan kòmandè k ap dirije chapit Tanpliye. Alò, je suis franc-maçon. M se astrològ tou. M se yon ansyen etidyan medsin a linivèsite Kiskeya. Ok. E anpil moun konnen m sou non Sam se pa m. M se pwopriyetè Vilaj Jean Sam Oxelin, ki se yon otèl ke m gen nan Kenskòf. E mwen se prezidan fondatè òganizasyon Les Défenseurs d'Haïti. Ok. Èske n ka di ke sa k ap pase la nan peyi a, li mistik, li espirityèl, gen anpil moun ki kwè l? Èske n ka di sa? Les deux. Ok. Li politik, li mistik, e li gen entènasyonal la ladan l. M pral fè de deba la avan n tonbe nan mistik lan. Sou Ayiti sa a ki se manman libète. E dayè, Louko, tè peyi Dayiti se latè la pli ansyèn. Ok. E li pa t janm dekouvri an 1492, li gen dè milye dane ke li te abite. Pa bliye n fè 4 gwo bagay atravè mond lan, kote ke grand pwisans yo te di nou p ap janm fè yon pa. E y ap fè tout sa ki egziste pou Ayiti fè bak. E an 1822, ou sonje, Louko, Ayiti se peyi ki t al ede Lagrès nan endepandans li, batay nan endepandans li. An 1822. E an 1825, sa k pral pase? Nou pral gen prensès peyi Lagrès ki pral vin antre remèsye peyi Dayiti. Donk, sa se youn nan rezon k fè n se manman libète. Pa bliye an 1775, nou te gen anviwon 1500 Ayisyen ki te anbake nan bato nan vil Senmak. Pami yo, nou te gen Desalin, ke yo efase non l nan istwa. Nou gen Desalin, nou gen Rigo, Bovè, nou gen Anri Kristòf, ki fè Sitadèl lan, ki te pran bal nan pye, ki t ale ede Ameriken batay nan Jòjya, nan vil Savana. Donk sa se yon dezyèm gwo bagay ki fè ke Ayiti se manman libète. E lè England yo ap retounen vin pran tè a, non sèlman n re al ede yo batay ankò. Anglè yo. Wi. Nou al ede yo batay ankò. Louko, nou pral ba yo lajan, n al ede yo goumen ankò. Sa fè 2 fwa n ede Ameriken batay. Lè yo fin pran endepandans yo 4 jiyè 1776, aprè yo pral anvayi, n al ede yo. E ou pral wè youn nan pi bèl vil Ozetazini ki se lavil de Chicago, se Ayisyen, se yon Ayisyen ki fonde lavil de Chicago. Misye te rele Jean Baptiste Point du Sable. E premye timoun ki pral fèt sou tè sa a, se te yon ti Ayisyèn ki te rele Suzanne, pitit Jean Baptiste Point du Sable, ki te nèg Senmak. E menm Ayiti sa a tou, 12 mas 1806, 12 mas 1806, nou pral fè drapo pou peyi Venezyela. E drapo sa a t ap koud, te koud nan vil Jakmèl. Drapo Venezyela? Wi, Venezyela, e nou fè drapo Venezyela. Ok. 12 mas 1806, sou lòd de Jean-Jacques Dessalines. Ok. E avan Dessalines mouri. Donk, nou tèlman fè yon pakèt bagay, Louko, yo di nou p ap fè yon pa. Pa bliye Franklin Delano Roosevelt, ki sa l te di? Li di fòk yo mete Donk, nou t ap mache libere des peuples dans le monde. Wi, wi. Se pa Che Guevara ki fè Amerik Latin nan. Se Desalin, se nou menm. Yo mete Che Guevara. Paske menm 12 mas 1806 sa, se nou menm ki te bay lòd pou al fè drapo pou Kolonbi avèk Ekwatè tou. Ok. Aprè drapo Venezyela fin fèt ann Ayiti. E n te ba yo bato, n te ba yo lajan, e nou te ba yo estrateji lagè. Nou se te yon grann pisans, anfèt. A wi, gen yon Ayisyen, m bliye non li, se nèg Plato Santral, se li ki te konseye estratejik, se li ki te bay Castro tout ideyoloji pou vin gen Kiba jodi a la. Depi m sonje non an, m ap di w li. Ok. E w ap wè Ayiti, nou fè yon pakèt bagay. E m raple m te gen yon siklòn ki te kraze Sendomeng, se nou ki t al refè, rekonstwi Sendomeng. E kèlke ane pli ta, sa k pral pase kòm rekonpans, an 1937, tou yo pral masakre antre 20 a 30 mil Ayisyen. Malgre manman misye se te yon Ayisyèn ki te rele Èsina Chevalier, moun Jakmèl. Se desandan Ayisyen, masakre dè milye Ayisyen, Sendomeng. Donk, nou gen yon pwoblèm politik dabò, apa de sa, nou gen yon pwoblèm egregò. Avan m atake pwoblèm egregò, pwoblèm mistik peyi an, Louko, e pa bliye, e pa bliye Louko, depi nan pasaj nou, an 1503, nan bato Negriye, yo pa t sèlman debake avèk nou, avè nou konsa. Ok. Te gen yon rityèl ki te fèt. Donk, gon rityèl e lè w ap kite Lafrik, paske mwen m te an Afrik, m al o Benen e mwen wè, e avan yo fè esklav yo monte bato a, gon rityèl. E lè yo, pandan travèse a tou gon rityèl. Wi, wi. E lè yo rive la sou tè Dayiti a, gon rityèl pèmèt la tou. Wi, paske lè mesye ap travèse, y ap prale vè Loryan. Oryan ki se Ès. E esklav yo te chita loksidan. Sa vle di yo pa t gade kote yo prale a. Se te fas yo a loksidan. Donk te yon bagay ki te byen planifye pou sa. Wi, wi, wi. E pasaj la tèlman te di, pifò medam yo te mouri. Pa t gen anpil fi ki te rive. Wi, se vrè. Pifò medam yo te mouri. Se vrè. E kote n pral debake, se Kwadèbosal, ki ta dwe yon patrimwàn, ki ta dwe Ayiti a. Se la n premye debake. Donk mache Kwabosal la la? Wi, mache Kwadèbosal. Ya. Nou ta dwe gen yon moniman, yon bato negriye ki fèt la. La ta dwe, lè w pral vin Ayiti, lè w ta dwe vini, e la n te premye debake. Men tè sa te deja gen mèt li. E sa k fè m di se pa tanbou sèlman ki ka retire Ayiti kote li a. Se pa tanbou sèlman k kapab retire Ayiti kote li a. W ap fè vi w ap bat tanbou. Se yon gwo deklarasyon ou fè maten an, wi, nan emisyon Maten Deba. Nou bat tanbou anpil. Nou bat tanbou anpil. E de fèt, Ayisyen bat tanbou anpil. Wi. Donk se pa tanbou sèlman ki kapab retire Ayiti kote li a. Non, fòk tanbou a melanje a yon lòt bagay. A kisa? E tè sa te abite dè milye dane. Li te gen egregò, li te gen Tayino endyen yo ki te abite sou tè sa. Se vre. Li te gen pwòp egregò, li te gen enèji mistik peyi an. Se vre. Se avanyè la nou debake, granparan nou yo an 1503. Avanyè la. Kounye a, mesye sa yo ki sòti de plizyè tribi, yo vin avèk on lòt egregò. Egregò sa k vin sou egregò k la a, plis nèg ki te la, blan franse yo te gen egregò yo tou sou tè a. Wi, se vre, se vre. Paske drapo franse a, pa bliye l fè prèske anviwon on syèk ap flote sou teritwa peyi Dayiti. Se vre. Pa bliye sa. Se vre. Donk nèg yo gen egregò yo. Donk ki travay ki fèt pou te disoud egregò nèg sa yo? Pa janm gen anyen k fèt. Donk anfèt, la jodi a, Ayiti se yon peyi mistikman, espirityèlman ki djak sou djak. Djak sou djak. Paske fòk ta gon bagay ki pou fèt pou disoud egregò nèg yo. Paske ban m di w yon bagay. Donk se sa ki esplike tout Non, non, pwoblèm sa ke nou gen la. M ap vin sou plizyè bagay. Tout enstabilite ke nou gen la. E sesi depi aprè, depi aprè 1804. Wi. Pa bliye tout peyi k ap devlope loko, yo konstwi peyi sa yo fas a loryan, fas a lès. Lè w pran le Pentagone des États-Unis, fas a lès. Se vre. E tout gwo moniman yo fas a lès. E si w ap gade Ayiti, nèg yo trase l, konstwi l tèt anba pou nou. Paske pa bliye, lè n pran endepandans nou, e 18 novanm nou batay, 19 novanm nan maten, Rochambeau dakò l pèdi gè lan, nou pran endepandans nou 19 novanm, e 29 novanm kounye a nou pral ekri batistè peyi Dayiti, nan Fò Dofen, aktyèl Fò Libète. Ou konprann? 18 novanm 1803, nou fè batay la. Nou, gè la. Nou fè gè la. Yo mete 18 novanm nou pran endepandans nou, non, se 19 novanm. Ok. Paske 19 nan maten, Rochambeau dakò, l di Non, Desalin. Anfèt, pou listwa, Ayiti pran endepandans li le premye janvye, le premye janvye 1804. Non, nou fete endepandans lan. Ah, nou fete endepandans lan. Se t on fèt tafya, premye janvye. Nou pa pran Men nou pran endepandans nou ki lè? Nou pran endepandans 19. Donk se lè sa ke Rochambeau rekonèt. Dakò. Li dakò ke li venki. E lè Desalin ap voye l ale, li voye l ale avèk onè lagè. Wi. Tire kanno, li pa tiye jeneral la, li voye misye ale. E 29 novanm kounye a la, 29 novanm kounye a, 10 jou pli ta. On minit wi, enspektè. Madanm, mesye, èske nou konprann? Se pa kounye a nèg isi k ap fè politik avèk hèn e avèk pasori, imajine w. Batay la fèt 18 novanm 1803. Desalin gen batay la. Rochambeau aksepte l pèdi. Epi Desalin voye Rochambeau tounen lakay li Lafrans avèk les honneurs qu'il mérite. On gwo bagay wi bagay sa. E sa k pral pase? Se yon gwo koze. Apre ke yo fin batay, koupe tèt boule kay, e lentansyon jenosidè li te dè de kote, e di kote dè Fransè e di kote dè Ayisyen. Men malgre tou, batay sa a, osi pwanyant ke l te ka ye, le 19 novanm, nou gen batay la, Desalin gen batay la, Rochambeau rekonèt ke li pèdi batay la, epi Desalin, avec les honneurs qu'il mérite, li fè misye retounen an Frans. Sa se yon gwo bagay. Sa ta vle di, si m byen konprann, sa se yon gwo bagay. Si Rochambeau pa t pliye bagaj, li pa t asèpte l pèdi le 19, batay la t ap kontinye toujou. Pi rèd. Jiskaske misye mouri. Jiskaske l mouri. Jiskaske l mouri. Se 19 nan maten, l leve men l, li di Desalin, li pèdi, li pèdi batay la. Trè byen. E sa Desalin pral fè, 10 jou pli ta, 29 novanm, nèg yo pran wout Fò Dofen pou yo, aktyèl Fò Libète kounye a la. Se la nèg yo pral ekri batistè peyi Dayiti, 29 novanm. Ak endepandans lan. Yap. Donk se 29 novanm nou mèt tè a. Yo pa janm fete 20, yo pa janm fè anyen 29 novanm. Nou pa janm fè anyen 29 novanm. Se 29 novanm nou gen Ayiti. Donk nou endepandan 19 novanm. 29 novanm nou mèt tè a. Epi 29 novanm nou gen papye a, nou se mèt tè a menm. Wi, mèt tè a. Tè a, 29 novanm. Premye janvye a se te fèt. Li pa t. Premye janvye se te yon fèt. Premye janvye 1804 se te fèt kòmsi. Fèt de lendepandans. Wi, fèt de lendepandans. Nou t ap kriye viktwa. E vwala. Ebyen sa k pral pase, Desalin te di l p ap tiye medsen yo, enjenyè yo. Pa bliye gen nan nèg yo tou ki te gen gwo sòlda ki te gen konesans mistik. E nèg sa yo ki pral fè wout, ki pral trase, nèg sa yo deranje peyi a yon kote nan men nou, paske nèg yo trase yon pakèt bagay fas a loksidan. Pa egzanp, lè w pran Desalin, si w al sou Channmas Louko, m toujou di sa, m toujou di poukisa yo pa vire estati a fas a lès? Paske oryan se la enèji sòti. Menm lè yon nèg ka fè yoga, w ap wè lematen, lè solèy la pral parèt. Se anfas solèy la. Se anfas solèy la. W ap wè, jan m sot di talè a, le Pentagone des États-Unis fas a lès. Yon pakèt dokiman e moniman mistik fas a lès. Donk, Desalin, w ap wè yo mete l fas a loksidan. Fas a loksidan. Donk solèy la nan do l. Solèy la nan do l. Sa vle di, oksidan se la lè l pral fè. Lè l kouche. Lè l pral kouche, se la l ale. Donk estati an ta dwe, peyi Dayiti ta dwe rekonstwi dabò. Rekonstwi e mete e Desalin fas a lès. Menm Palè Nasyonal pa ta dwe fas o sid. Donk li ta dwe fas a lès. Wi, paske se yon moniman, se yon batiman enpòtan li ye. E w ap wè katedral de Pòtoprens, m kwè li te fas ès, wès, nò, ès, wès, fas a lwès. Yeah. Donk, tout bagay yo te mal konstwi. M kwè se sèl sitadèl Henri Christophe te konstwi an, si w ap byen gade w ap wè e fas a loryan li ye. Si w ale. Fas a lès. Wi, fas a lès. Ès la se oryan. Se oryan, trè byen. Se non mistik li. W ap wè sèl sitadèl ki fas, ki konstwi mistikman nan peyi Dayiti a. Prèske tout bagay yo tèt anba. Donk Ayiti ta dwe rekonstwi. Dezyèmman, fòk ou ta chita nan, retounen nan egregò peyi Dayiti. Donk, egregò tayino yo pa ka inyore yo, paske fòk nou fè yon bagay pou yo. Pa bliye kisa moun yo fè la Dominikani. Yo sèvi a egregò endyen tayino yo. W ap wè Anakawona, w ap wè yo sèvi avè l pou pwospere. E gen yon erè ki te fèt nan seremoni an, fòk nèg yo ta fè yon tounen sou li. Seremoni Bwa Kayiman an. E ou pral wè twa bagay enpòtan yo pa janm pale. Istoryen yo pa, bon, yo ka petèt pa konnen. 1, milat yo pa t prete sèman. Milat yo pa t prete sèman. O! Jean Oxelien. Non, yo pa t prete sèman. Milat yo pa t prete sèman. Yo te prezan. Wi, men yo te nan seremoni an. Yo te nan seremoni an. Pa bliye, madanm, mesye, endepandans lan pou nou te fè l. Paske angajman, tout retonbe a l tonbe sou nwa yo sèlman. Swiv sa byen pou wè. Pa bliye, madanm, mesye, endepandans lan pou nou te fè l, se te l'union des noirs et des mulâtres. Èske nou sonje sa? Donk, seremoni Bwa Kayiman an, se te jisteman les noirs et les mulâtres, oke, ki te fè seremoni Bwa Kayiman. Se sa. Wi. Epi gon pòt ki te ouvri tou, nèg yo pa t fèmen. E se kisa li ye? Ban m pran yon egzanp. Ou wè la, Louko, si w fè yon pui, ou pa menm bezwen fè anyen ladan l, li gen yon antite ki abite ladan l, otomatikman. Donk depi w fè yon tou, fè yon pui. Yeah. Ou pa bezwen fè anyen. Depi w fouye yon, tande wi, pèp la ak moun k ap tande Maten Deba o. Donk depi w fouye yon pui lakay ou. Li tou gen yon antite ki prezan ladan l. Depi w, sa vle di ke w fouye tè a, ou fouye tè a. Wi, alò, se yon egzanp wi m ba w pou m ka rive sou sa m te vle di a. Wi, trè byen, ban m egzanp lan klè. E menm jan, si w pran yon bout vyann santi, ou lage l atè, otomatikman mouch ap vini, ou pa bezwen envite mouch. Se vre. Ou vide siwo atè, otomatikman foumi. Ou pa bezwen. Se vre. Ok. Se vre. Ebyen sa k pral pase, pa t gen kochon ki te tiye Bwa Kayiman. Se te yon pataj 100 imen l te ye. Ok. Se te Jean Baptiste Vixamar. Jean Baptiste Vixamar. Donk sa se yon verite la, se yon verite nan sa. Misye te dakò, misye te dakò tou. Donk misye sakrifye tèt li pou peyi a. Yeah, sa vle di lè yo pike misye, gon pòt ki ouvri. Ok. Lè yo pike misye, gon pòt otomatikman ouvri, yon pòt mistik. E ou pral wè sa aprè pataj san sa a, tout nèg pral andyable. San sa a, sa yo fè avèk san Non, te gon pataj san ki te fèt. Tout nèg bwè san an? Tout nèg bwè san, e sa k fè tout nèg andyable. Swiv, lè w ap gad fim demon byen pou wè. Si l manje manje, l pa gen fòs. Kou l bwè san, w ap wè l vin pi pwisan. Li vin pi pwisan. Sa di lè san tonbe nan sistèm ou, 12 pè de nè kranyèn yo, w ap wè l fè yon lòt travay nan ou. Ok. Donk lè pataj san fin fèt, w ap wè tout nèg andyable, tout nèg vle mache pran blan. Donk, de la nuit du 14 au 15 août 1791. 14, 15 out, 16 out, yo kòmanse avèk anpwazònman dè rivyè. Ebyen, donk, se te yon imen ke nou te pike, Jean Baptiste Vixamar. Epi, tout nèg ki te nan seremoni an bwè san moun sa a. Vwala. Trè byen. E se sa k pral de, e sa k pral. Se yon gwo deklarasyon w fè maten an la wi. E se sa Louko k pral vini avèk sa yo rele, e sa k e 14, 15 out la k pral ba ou 22 out 1791 ki se révolte générale des esclaves. La révolte générale. Mentnan, fon ti tann, poukisa w di ke milat yo pa t patisipe? Non, yo te la wi. Yo te la. Sèman, yo pa t nan, yo pa t prete sèman. Esplike nou sa, m pa konprann li. Sèman e tout nèg ki t ap di l ansanm. Ok. Yo pa t prete sèman. Donk yo pa t bwè san Vixamar lan? Yo pa t, non pa san an non, yo pa t prete sèman. Yo pa t prete sèman. M pa konprann pati sa. Prete sèman oubyen w leve men w. Wi, prete sèman. Oubyen w leve men w. Gon sèman ki te prete. Gon sèman ki te prete. Wi. Gon angajman ki te pran. Gon angajman. Lòt erè nèg yo fè. Donk sa vle di si yo te di tout moun leve men, yo pa leve men. Yo pa leve men. Vwala, vwala. Ou konprann? Yo gon bagay yo pa t fè. Trè byen. E sa k fè w ap wè retonbe mistik yo, e nwa l plis frape. Donk si sa fè ke. Retonbe misye yo pa frape milat yo. Se vre. Menm lè milat la pa gen kòb, li pa gen kòb wi, w ap wè l tou gon branch kreson nan manje l. Kòmsi w ap wè l vle toujou pi byen. Donk sa k pou peye a, se w ap wè se blak yo, se nèg nwè a k ap peye, paske se nou ki te pran angajman an. Wè, wè. Donk milat la pa t pran angajman an. Milat la pa t pran angajman. E sa fè w wè ke lè peyi a ap reklame, petèt lè peyi a bezwen ke, lè pa egzanp, lè nou rive nan faz kote ke pou nou rann a peyi a sa ke nou te di nou t ap fè a, nou pa fè l. Donk konsekans lan tonbe plis, m ka di, li tonbe sèlman sou Ti nèg nwè. Vwala, vwala. Ò, milat yo toujou rete yo menm ekilibre. Vwala. E moun ki te dwe prezide Se yon gwo deklarasyon w fè maten an nan Maten Deba, wi. Ou wè sa, e klòch ap, gwo klòch ap bare. A wi, mèsi. Gon lòt bagay, Louko. Gwo bagay w di maten an la, wi. Gon lòt erè. Gwo deklarasyon, wi. Gon lòt erè nèg yo fè. Moun k ap, ki te dwe, k ap prezide seremoni ki ta pral libere peyi an, li te dwe fèt sou tè a. Ok. Paske Boukman, misye pa fèt. Li pa fèt an Ayiti. Donk misye pa ayisyen. M kwaze fanmi misye. Okontrè, m gon mizik pou m fè a fanmi yo. M kwaze a fanmi misye Brooklyn, New York. Brooklyn, New York, ok. Yo di wi, misye se Jamayik. Jamayiken li ye tout bon. Ok. Jamayik. Donk anfèt, le fait par lequel ke Boukman pa t fèt an Ayiti, vin gon mank a ganye la. Non. Mèt tè a, menm jan Louko, si n ap fè yon bagay pou maten deba, se ou menm, se DP, se maten. Nou pa ka pran yon envite oubyen yon moun vin fè yon bagay ofisyèl pou Maten deba. Non, ou pa kapab. Se nou menm ki ògàn espirityèl, politik e òganizasyon. Donk, lefè ke w ap fè bagay la pou tè an, li t ap pi bon ke se pitit ki te fèt sou tè a ki te dwe prezide seremoni an. Donk nou chaje pwoblèm la, Ya, misye pa t, ya, sa vle di misye pa t fèt sou tè a. Mentnan, 22 out 1791, sa k pase? 22 out se la révolte des esclaves en mission en Haïti. Révolte générale des esclaves. Pa bliye lè nèg yo sove. Gen nèg ki t ap sòti Jeremi, nèg la di kèt, li p ap ka tounen kay mèt la. Gen nèg ki tou deyò nèt pou 14 out lan. Gen nèg ki di, si yo retounen, yo pral koupe pye yo, tiye yo, nèg yo tou rete deyò. Gen nèg ki tou lage nan mawon. E se aprè seremoni sa, tout nèg andyable ki pral ba ou 22 out la, ki se révolte générale des esclaves. Révolte générale des esclaves, se lè sa, nèg yo pral boule kay blan yo. Apati de 16, yo te kòmanse fè anpwazònman dè rivyè. Nèg yo benyen nan rivyè la, yo pa gen anyen. Blan yo benyen, yo dekale, yo bwè dlo, yo pa gen anyen. Blan yo bwè fyèl yo pete. Donk, se te yon bagay ekstraòdinè. E se sa k kenbe rezistans sa a jiskaske w vin tonbe nan 18 novanm. E katriyèm erè ankò nèg yo fè, pito se yon etranje ki te tiye Desalin. Hola Louko. Donk, anfèt, se nou k manje Desalin ankò. Nou prèske fè 14 an n ap goumen ak Fransè yo. Anpwazonnen yo. M kwè anviwon 11 an, m kwè. Wi, ok, 11 an, 11 an, wè. Pratikman 11 an. Wè, 91 a 2003, a 1803, donk sa fè pratikman 12 an, wè. Wi, apeprè. 11 an, kèlke mwa. Ap goumen. Donk, aprè seremoni Bwa Kayiman, nou pratikman fè 12 an, 12 an, 11 an, 12 an. Kenbe latay. Kenbe latay. Donk, lòt erè nèg yo fè ankò, se nou k manje Desalin. Wè. Pito misye te mouri nan lagè. E lè Desalin mouri, sa yo pral fè, yo pral wè tèt Desalin fè yon pakèt tan anba a. M pa konn si w konnen, anba lotèl legliz katolik. Ok. Paske nèg yo te bezwen tèt yon nèg ki kapab pou kenbe egregò pa yo a ki konekte avèk Vatikan. Tèt Desalin fè yon pakèt tan anba lotèl legliz ki te kraze nan tranblemanntè lan. Katedral la? Katedral la, tèt Desalin. Ah bon? Ah wi, tèt Desalin. Istwa Pon Wouj la, se yon bon istwa oubyen kisa? Gen de istwa ke mwen resevwa de lanmò Desalin. Ok. Desalin pa mouri Pon Wouj. Pon Wouj, trè byen. Yo di m se te yon fèt yo te envite misye kay Petyon. E sa k fè y ap di w Petyon se youn nan moun ki koz lanmò misye. Donk se yon pwazon, e non prèt la m bliye non l, se yon prèt ki konpoze pwazon an. Ok. E m ap ba ou non prèt lan, e m ap ba ou l avan m ale, m ap sonje l. Trè byen. Se pwazon an misye pran nan kay afè sosyal. Ou konn afè sosyal? Wi, trè byen, trè byen, trè byen. Afè sosyal, li la Petyon. Wi, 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 du Sant, wi, du Sant, yeah. Se la Petyon te abite. Se lè misye ap, te gen yon dam ki rele madam Pajo, m kwè. Trè byen. L ap fè jeneral la. Misye tèlman moun te pè l, lè misye kanpe yon kote, dam nan pa ka pale a jeneral la, paske l pè Desalin. L ap fè Desalin sin pou l pa al pran pwazon an. Ou konprann? Afen fi a frape pye l, Desalin pran pwazon an kanmenm. E sou wout kounye a la, Desalin tonbe, trepase, epi tou, gen kò misye ki tonbe Pon Wouj, gen kò ki tonbe sou Gran Ri an, tèt la yo gentan pran l, paske yo te bezwen tèt lan. E yo te pase lòd. Donk fenomèn koupe tèt nèg isi a, tèt nèg la nan peyi a la, e depi lè Desalin fin mouri a. Tèt la gen gwo. Donk nèg yo koupe tèt Desalin. Wi, tèt la gen yon pakèt gwo bagay mistik ladan l. Ok. Pa gen nèg avèk tèt la l ka reba l vi. Ou konprann? Ah bon? Ok. Wi, wi. Tèt la gen yon pakèt bagay ladan l. Si w ap gade le choc des titans, avèk tèt la, lè, ou wè sa m di w la? Wi, avèk tèt la, wè. Wi, tèt la gen yon pakèt. Mentnan, tèt Desalin fè yon pakèt tan, donk nan katedral la, anba nan katedral la. Anba lotèl, e li fè yon pakèt tan. Se aprè ou pral wè, Hôtel de la Patrie, yo pral mete Dessalines Pétion jiskaprè. Yo pral pran zosman yo, vin fè yon sèl. Hôtel de la Patrie. Trè byen. E lè Jean-Claude vin prezidan, l pral deplase bagay sa yo, l mete nan MUPANAH. Nan MUPANAH, trè byen. Nan MUPANAH. Donk gon pakèt bagay ki. Trè byen. Ok, jodi an la a, kòman n ka sot, alezi, alezi, Bernard. Men ou di ke ekip nèg ki te fè endepandans avèk Desalin yo, yo fè yon gwo erè, paske lè ekip Petyon an, lè yo fin asasine Desalin, nèg yo manje kò a. Desalin, non, non, non. M di pito se nan lagè misye mouri. Se nou k manje Desalin ankò. Pito l te mouri nan lagè. Se nou k tiye l. Lè m di manje a, e pa manje l. Konprann? Se nou menm ankò Ayisyen k tiye l. Se pa nan gè blan franse tiye li. Mentnan, mistikman, sa sa vle di? Père de la nation nou tiye l. Kamik lan, li gon bagay kama ekstraòdinè k ap tounen sou. Ok. Paske e misye k te lidè endepandans peyi an. Se e misye k fè batay lan, nou tiye l ankò. Donk se karma n ap peye la, jodi a la? Se youn nan pwen yo, youn nan pwen yo. Trè byen. Alò, e avan nou antre nan lòt detay la ki trè enpòtan, m ta renmen wè avèk ou, donk, enspektè, gran enspektè. Alò, Louko, fòk n anonse ke nou gen Brown ki Matisan, e manifeste.